18 me 1803, zansèt nou yo te ban n drapo ayisyen an ki se senbòl diyite n ak kle endepandans nou kòm pèp. 18 me 2018, nou menm ki se desandan yo, nou jire pou n kenbe flanbo diyite n pi wo. Nan sans sa, ansanm òganizasyon de baz ki enplike nan batay pou chavire chodyè enpinite a, lavi chè ak koripsyon an, tankou Fòs Lwès, Kofla, Fòs Dèlma, Fò n Pale, Baz Kamewoun, Folas, Fòs Popilè Kafou, Fòs Petyonvil, Fòs Site Solèy, Moso, Wòp, elatriye, kase randevou ak tout militan konsekan devan legliz Sen Jan Bosko Petyonvil ak anba lavil pou n al komemore lespri zansèt nou yo e pwofite al chache plis pase 3 milya dola ameriken lajan Petro Caribe ki disparèt tankou s on kout zeklè nan men gwo zouzoun ki t ap dirije Leta pandan 12 dènye ane sa yo. Sa k pi rèd la, yo vle moute gaz ankò sou do malere ak malerèz yo. Pèp ayisyen, leve kanpe pou kou sa pa pase. Nan lespri tèt ansanm, nou p ap janm obeyi, nou p ap janm obeyi, nou p ap janm obeyi.